Bonjour, bonjour mes amis, comment allez-vous? J'espère que vous avez la paix aujourd'hui. Bienvenue sou chanèl ke w renmen anpil lan, Sikovida Vaniel. E se avèk yon imans e reyèl plezi nou rejwenn nou sou platfòm nan, nou pral kontinye ba w bon jan enfòmasyon. Enben, nou vle envite chak moun ki tonbe sou platfòm sa pour la première fois de vous faire membre de cette grande famille pandan w ap klike sou abòne, aktive ti klòch lan, sa pral pèmèt ke w gen aksè a tout videyo ke n ava genyen pou nou poste pou ou. Mes chers amis, on va aujourd'hui parler de yon thème ki enpòtan, ou yon thème de l'actualité, enben, se sa ki gen pou wè ansanm avèk Ayisyen ki ap soti ann Ayiti avèk pwoblèm ki genyen an pou yo lage kò yo nan Repiblik Dominikèn. N a va fè yon ti pale tou piti tou de Ayisyen ki ap soti Chili, Brezil pou yo antre Lèzetazini. Men byen avan, nou vle nòmalman remèsye chak moun ki fè de se platfòm yon espas pou kapab tande e gade videyo, sa vle di tande e gade bon jan enfòmasyon. Ah ben, je vous aime, je vous aime tous, vous savez que je vous aime. Nou pral pale jodi an de sitiyasyon ann Ayiti a e kesyon emigrasyon, enben, ki mete Sendomeng la nan yon chirepit antre yo menm, kote ke genyen de Dominiken ki deklare ke prezidan Abinader pa ka manyen Ayisyen yo. Sa se yon tèm ki trè enpòtan. Men nou menm nou pral pale de sitiyasyon an ann Ayiti, Ayisyen ki ap antre ilegal nan peyi Repiblik Dominikèn. Mes chers amis, nou pral obsève une petite pause, epi n ap tounen tout suite aprè pou nou kapab antre nan sijè nou pou jodi a. Rete la, pa deplase, gade videyo a de kòmansman jiska la fen. Et cela va vous surprendre. Ou ta renmen wè sa k pral pase? Ou ta renmen konn sa k pral pase? Rete la, pa deplase. Let's get the show in the world. Voilà mes chers amis, nous revoici, nous revoici. Bah, et toujours un grand plaisir avec même chaleur, menm lanmou, menm emosyon, menm anthousiasme. Nou retounen lakay la, nou pral kontinye. Enben, e seri d'informasyon nou pou jodi a. Sa ke nou gen sou tab la pou jodi a, se ke e sitiyasyon Ayiti a, li vin mete Repiblik Dominikèn nan ti soulye li, li mete Repiblik Dominikèn, enben, nan yon sitiyasyon kote ke lidè yo pa konnen kisa pou yo fè avèk kantite Ayisyen k ap antre an Repiblik Dominikèn, ni sa k ap envesti, ni sa k ap vini pou chèche lavi, bagay la dejenere. Nou pral manyen kesyon emigrasyon an avan nan fason Ayisyen yo fè l lan. E nou pral fè yon ti pale w tou, se kòman w ka kite yon peyi pou ale nan yon lòt. Ki reyaksyon, e, alò, otorite peyi ke w ap vini an, e ki reyaksyon yo ta dwe genyen, e, a lega dè etranje ki ap vini lakay yo. E m panse ke wòl mwen se vous aider à mieux comprendre e la question migratoire, la question émigration et immigration, paske gen anpil moun ki konprann ke lè yo kite Ayiti, yo ka pase tout kote yo vle, yo fè sa yo vle. Yo pa konsidere yo kòm etranje sou yon lòt tèritwa ki pa tèritwa nasyonal pa yo. An nou pale sou kesyon Ayiti a an premye. Mes chers amis, Ayiti jwenn li nan yon enpas kote ke menm les dirigeants de ce pays sont morts, pour ne pas dire sont absents. Yo absan paske aprè la mort du président Jovenel Moïse, personne a eu le courage pour dirije peyi an. Kwake ce premier ministre, mesye Doktè Ariel Henry, m vrèman pa wè anyen l ap regle. E kòm se an Ayiti li chèf, se kisa nou t ap tann de li? E fò m di nou, sitiyasyon Ayiti a, li mete tout Ayisyen nan enkyetid, li mete ni gran nèg nan enkyetid, li met malere nan enkyetid, li menm mete klas mwayèn nan nan enkyetid tou. Men Ayisyen sa yo, kisa yo fè? Yo travèse fwontyè la, ke se swa legal ou ilegal, ebyen pou yo ka vin pran souf nan peyi Repiblik Dominikèn. E se yon sitiyasyon ki egziste antre tous les pays du monde ki gen fwontyè, pa egzanp, Meksik, Lèzetazini, Pòtigal avèk Litali, gen tant d'autres pays, e mwen t ap di nou, pa egzanp, Kanada e Lèzetazini, pa genyen chire pit sa, men toujou genyen yon antre soti. Paske gen antre soti antre Kanada e Lèzetazini, ce sont des pays du Nord, quoique Mexique aussi est un pays du Nord, e nou kapab remake ke Kanadyen yo oubyen Ameriken yo pa tèlman panike paske Kanadyen yo ap antre, dayè yon Ameriken ka antre a paspò l, yon Kanadyen ka antre a paspò. Men nan ka Repiblik Dominikèn e Ayiti, se yon sitiyasyon ki malouk. Quand on parle d'une situation malouk, on veut dire quoi? Se yon sitiyasyon ki dejenere. Yon sitiyasyon ki chanje faz. Men kòman Repiblik Dominikèn di yon etranje kapab antre lakay li. W ap gen yon viza touris, yon viza de kategori T, oubyen yon viza de kategori NM, négociant multiple, yon viza de kategori RS, rezidans, yon viza de kategori M, oubyen viza de, kòman n ta di sa, de fiyanse, e oubyen ou kapab gen yon viza de travay, oubyen yon viza d'entrepreneur. Sa vle di, Repiblik Dominikèn mete yon ansanm de lwa. Mais ces lois sont-elles applicables pour les Haïtiens? Je réponds non. Puisque nous avons une frontière et nou pwofite de fwontyè sa a, nou travèse ilegal. Et je vous ai dit tantôt, se pa Ayisyen yo ki pwoblèm nan, men se teknik oubyen se mwayen otorite dominiken yo itilize pou kapab pwije nos frères haïtiens de toutes les manières, paske yon Ayisyen pa kapab travèse fwontyè a gratis pou l vini. Et je vous ai dit tantôt, si Repiblik Dominikèn ta vle frennen Ayisyen yo k ap vini legal, fò ke li ta repase men nan kesyon gad fwontalyè yo, mesye Cesfront yo, paske yon grenn Ayisyen pou l vin Repiblik Dominikèn, li peye pou pi piti 4000 pesos. E lè gen 20 Ayisyen k ap antre nan menm jou a 4000 pesos, w ap miltipliye 4 pa 2 epi w met tout zewo yo ansanm. Sa vle di, 4 pa 2 ba w 8, epi 3 zewo ki te dèyè 4000 lan, grenn zewo ki dèyè 20 an, sa ba w yon total de 80 000 pesos ki fèt an un clin d'œil. M vle nou konprann sitiyasyon an. Èske Repiblik Dominikèn ta dwe resevwa Ayisyen yo de bwa ouvri oubyen pou l ta oprese yo? Dans le domaine du respect ou de la protection frontalière, selon la loi migratoire, yo pa ta dwe resevwa Ayisyen sa yo avèk de bwa ouvri. Men tou, daprè e sa n ta rele les droits humains, ou pa kapab oprese yo non plis, kòm wè sa te fèt e Texas, genyen de cheval ke nèg yo mete epi yo pase pou kenbe Ayisyen yo, tènen yo, fè yo pase mizè, maltrete yo. Là, il y a ce qu'on appelle la violation des droits humains. Et les droits humains, pour ne pas dire les droits humains, sont universels. Ça veut dire, il n'y a pas des droits humains pour les Américains, non pas pour les Haïtiens, pour les Dominicains, non pas pour les Haïtiens. E se pa sa. Dwa imen li inivèsèl, sa vle di li aplike pou tout moun. Kisa Repiblik Dominikèn ap fè? Avèk kantite Ayisyen ki ap vini an Repiblik Dominikèn, e peyi Sendomeng deside, d'une façon ou d'une autre, kòmanse maltrete oubyen mal reyaji ansanm avèk Ayisyen k ap viv nan peyi a depi yon dizèn dane, depi yon deka, oubyen depi yon deseni, si vous voulez. Normalement, on peut dire déca ou décennie. C'est toujours une période de 10 ans. Ayisyen sa yo pa genyen menm stati migratwa ansanm avèk yon Ayisyen ki fenk vini. E sonje mwen te fè yon videyo, mwen te di nou, ou menm ki fenk vini, pa kouri al achte kay avèk paspò, paske y ap vann ou. Mais pour avoir titre de propriété dans un pays étranger, il y a des démarches à entreprendre, li genyen yon stati fò w genyen. Mwen te gentan sinyale nou sa. E m ava vini avèk yon lòt videyo pou m montre nou ki dega ki ap fèt lè Ayisyen an achte yon immeuble en République Dominicaine san ke li pa gen papye. N ap fè yon ti kout pye nan kesyon fwontyè Texas, anba pon an. Ayisyen yo la. Pou lalwa migratwa nan peyi ameriken, nan peyi Etazini, yon moun ki antre nan peyi a ilegal se considère comme yon kriminèl. Parce que pour les États-Uniens, la violation de la loi migratoire, c'est comme, c'est considérant, se tankou se yon moun ki komèt yon ak kriminèl, sa vle di yo ka kondane w tou. Paske yon kriminèl, se nan prizon ke li ale. E nou gen yon gwoup moun nan Etazini, Ameriken, des avocats k ap mande azil politik pou tous les Haïtiens ki jwenn yo anba pon an Texas. E daprè enfòmasyon ki genyen, gen plis de 30 000 Ayisyen ki an wout vers les États-Unis. Je me pose cette question. Jiskazakan Ayisyen ap sispann pase mizè? Jiskazakan Ayisyen ap sispann imilye nan peyi letranje, par devan lòt nasyon? Point d'interrogation. Mes chers amis, nòmalman, pandan Ayisyen ap antre pa pil, Repiblik Dominikèn kòmanse mal fonksyone avèk les Haïtiens, e ma va di nou ki aksyon ke Dominiken yo kòmanse poze, yo kòmanse repouse Ayisyen yo trè fò, paske yo konsidere ke twòp Ayisyen antre nan peyi a ilegal. Mes chers amis, ben, nou sot pale un peu de la situation haïtiano-dominicaine nan kesyon imigrasyon. Èske Ayisyen gen dwa antre ilegal? Ki aksyon Dominiken yo ta dwe pran? Oubyen èske Dominiken yo gen dwa fè malfezan avèk yo? Nou reponn tout bagay sa yo nan videyo sa. M espere ke enfòmasyon yo te rive e ou te konprann yo. On se reverra dans la prochaine vidéo pour de nouvelles informations. Gardez-vous le moral. Tant que va le moral, tout va. Bonjour, au revoir.